Sa ka fèt tout moun, m espere nou anfòm. Jodi a nan nouvo videyo sa nou pote pou ou nan ribrik Orijin nan, yon jwè nòmalman 100% ayisyen, men alafen ki te vin chanje nasyonalite l e sa ki te yon asansyon pou karyè foutbolistik li. N ap envite nou rete nan fen videyo a pou n konn tout enfòmasyon sou jwè sa. Pa ezite abone avèk chèn YouTube la si nou poko fè sa, epi al follow nou sou tout lòt platfòm yo, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, n ap tann tout moun. Tout non li se Dieffry Sandy Menso. Li fèt 21 jen 2004 e nòmalman li gen nasyonalite dominikèn. Li se yon elye dwatye polivalan, sa vle di li kapab jwe sou de bò yo, li teknik, li rapid e li gen yon eksplozivite anraje. Daprè rechèch nou fè sou li, li se moun Jakè, li pale kreyòl trè byen. Li kite Ayiti pou l vin jwe foutbòl nan akademi Cibao FC a, jiskaske li rive entegre ekip premyè yo a. Pou sezon 2020 an, yo te prete l bay klèb Delfines del Este a, toujou an Repiblik Dominikèn. Aprè sa l te vin tounen e ranpòte plizyè chanpyona ansanm avèk klèb Cibao a. Dieffry te patisipe tou nan eksplwa foutbòl dominiken an, kote yo te arive kalifye pou premye fwa nan listwa yo nan yon koup di mond. Se te ansanm avèk U20 yo, e diran tout match eliminatwa yo, Dieffry te yon titilè endiskitab e ede peyi a kalifye pou premyè faz final koup di mond li. Men malerezman, Dieffry pa t arive jwe koup di mond sa akoz de pwoblèm administratif. Dieffry jwe pou seleksyon senyò Repiblik Dominikèn nan deja, se te nan yon match amikal 16 novanm 2022 fas avèk Kiba, kote l te jwe sèlman 13 minit. Sa ki yon bon nouvèl pou nou, paske sa vle di li kapab toujou jwe pou Ayiti. Depi l respekte règleman FIFA pou l chanje seleksyon yo, l ap elijib an 2025. Li pa dwe jwe okenn match ansanm avè yo pandan peryòd sa, sa ke m pa kwè k ap fèt, sof si pwoblèm papye l yo regle. Aktyèlman la, Dieffry siyen avèk klèb Royal Pary k ap evolye nan D1 peyi Bolivi a. Klèb sa kwè anpil nan talan Menso e yo menm ba l nimewo 10 la pote, sa ki yon bon bagay paske li gen talan pou l asime l. Kounya la, Dieffry dwe reflechi a sa k ap pi bon pou karyè li, li dwe travay sou tèt li pou l pwogrese, epi tann 2025 lan pou l fè sa k ap pi bon chwa pou li a, swa chanje seleksyon e vin jwenn Ayiti pou ede nou goumen pou kalifikasyon Koup di Mond 2026 la, oubyen reprezante foutbòl vwazen an. E nou menm, si n te nan plas Dieffry, kisa nou t ap fè? Mèsi dèske nou rete nan fen videyo a. Se te tout sa nou te pote pou nou sou Dieffry Menso. Nou espere nou te aprann anpil sou jwè a. Pa ezite abone a chanèl nou an pou n pa rate pwochen videyo nou yo. Si n poko fè sa, aktive klòch de notifikasyon nou an. Al swiv nou sou tout lòt platfòm yo, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok. Presizeman sou Instagram, kote nou bay enfòmasyon sou jwè ayisyen e sa ki dorijin yo. E si nou bezwen toujou ret enfòme sou Dieffry Menso, pa ezite al follow nou kounya. Mèsi bokou, epi m ap di nou a la pwochèn pou yon lòt videyo.